Mwen soti la, m poze m la avan m soti. M pa ka rete konsa m poze m soti la. Qu'est-ce que c'est? Bonswa, mesye. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, jenòm. Mwen anfòm. Dakò, m antre? Ya, ou antre. E sa pou m kite dèyè a pou m. Dakò, mèsi. M pa konnen èske m ka gen kèk minit pou m fè yon ti pale avè w? Ya, ou mèt ou nòmal, ou ka pale. Bon, nou se labank, sa vle di ke labank voye nou fè yon entèvyou isit la. Labank, pou ki rezon ou isit nou isi a menm? Sa vle di ke. Mwen pa etone m, kòm yon bagay konsa potko janm fèt. Yeah, sa vle di ke kay sa a se yon kay ke swadizan paran nou te achte, men kay la, se chak ane, yo gen yon kòb pou yo al mete labank pou yo peye. Sa vle di ke ane sa a rive, paske sa pa t konn fèt. Oparavan, yo konn peye nòmal. Ane sa rive, e dat la pase, mwa a rive, yo pa al peye. Sa vle di ke labank voye m vin la, sa vle di ke li bay yon delè. Si nou pa al peye, sa vle di ke labank ap vini, l ap vin sezi kay la. Mwen jis, eskize m, bon, frè m nan, m ap rele misye, bon, konnen misye pi gran ke mwen, m pa ka pran tout desizyon pou y al di yon bagay, bon, kòm m ap eseye, misye mèt fè yon ti esplike m silvouplè. Dakò, dakò. Gade, wè baz, se sa fè menn mwen soti avè w la ti degoutan. Se jis ke pou m ka montre w kote lè w bezwen achte, ou vin achte. Se sa fè nou wè li menm. Wout la dwat wi. Nou soti sou wout la dwat, nou parèt la. Wè kote a? E la nou pou lè m bezwen m vin achte tonton. Ya, egzat. Machin yo pap frape m tonton. Wè, se sa fè ke m vini la avè w. Gade, ou wè li nou pran wout la tou dwat desann. Se jis ke pou pa pèdi, pou ka vini kote a dwat se la. Ok. Depi w bezwen achte, kèlkeswa sa w bezwen achte a, nan lè m pa la, se la a pou vini, pou vin achte, dakò? Ok, tonton. Ebyen, mwen menm, m bezwen yon bagay toupre a la. Ou pral dèyè l? M pral dèyè l, ou menm ale. Pa rete non, men touswit, m ap tann ou lakay la menm, paske sa, tout sa ke ou pral dèyè yo, m ap bezwen w talè, dakò? Anben, ok, tonton, pa gen pwoblèm. Ok, baz. Ok, tonton. Ok, ok, pa pèdi non. Non, tonton. Ti degoutan, ok. Ok. Se la tonton m di m konsa pou m vin achte. Ok, pa gen pwoblèm. Ah, tonton m di m konsa lè m fini pou m ale lakay la dirèk. M pa prale dirèk. Jodi a se jou pou m al fè yon ti jèn janm la fò m al flannen. Bon, m fè yon ti poze m la. Bon, m pa gen anyen pou fè nan kay la la, m poze m. M ap ka ale pou kont mwen, fò m ale. Fò m al flannen. Oh, oh. Mesye, jodi a la, m mete m nan lari a la, fòde m jwenn yon ti fanm kanmenm pou m koze jodi a. M pa ka pa jwenn yon ti fanm menm, paske depi m vini an tonton m pa vle m soti. Jodi a m pran lari, fò m jwenn yon ti fanm pou m koze. Mwen miskle bòt. Yon bèl ti lòlòj. Mesye, jodi a m pral depoze sou fanm sa a. Kanmenm, kanmenm, m pa ka pa bon menm. Pral met taktik jèn janm deyò. Fò m bon sou fanm sa. Bonswa bèl ti lòlòj. Bonswa. Mesye, ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Sa k fè w lòlòj konsa? Bondye. Mezanmi. Paske jodi a m bezwen yon fanm pou m lòlòz. Yon fanm? Nani? M pa wè lòt moun m ye, se ou menm m wè pou m lòlòz jodi a, e vre? Mezanmi! Ou wòz tankou yon ti tomat bal. Mezanmi! Bon, m gen mennaj. Ou gen mennaj? Wi. A, m pa bezwen konnen si w gen mennaj. Jodi a se ou m bezwen lòlòz. Bon, m gen mennaj, m vrèman renmen w vre, men elas, m gen mennaj. Ay, fanm nan di renmen m! Kraze w! Fanm nan di renmen m! Mwen m konsa m renmen w tou wi cheri. E vre? Wi. Bon m gen mennaj, si m pa t gen mennaj vre, m ta renmen avè w. Bon m gen mennaj, m pa ka renmen avè w. Ou mèt kite mennaj ou a pou renmen ansanm avè m, paske mwen menm, si w renmen avè m, m ap fè tout. Maxo, m ale sou depo. Sa k pase menm? Monchè, yon mesye vini la, misye di m se labank ki vini nan kay la. Sa vrèman fè m tris. Bonswa, jenòm. Anfòm? E labank konsènan de kisa? Sa vle di ke konsènan de kay sa, sa vle di ke swadizan se paran nou ki te achte l, men chak ane yo gen yon sòm de lajan pou y al bay, sa vle di ke si nou pa al peye, pa egzanp mwa a pase deja, dat la pase, sa vle di si nou pa al peye, labank li menm l ap ba yo dele jis pou yo vin mete nou deyò nan kay la. Sa vle di ke dat la pase deja, li espire, sa vle di labank pran desizyon pou yo voye nou vini la, sa vle di ke mwen menm fòk m vin avize nou sa, sa vle di ke apre yon semèn si nou pa kite kay la, labank ap vini la jis pou li kapab fè devwa. Bon, kay sa se kay papa m li ye. Kay papa nou li ye, but m panse tout bagay te gentan fin konkli, m pa konn afè kesyon rès kòb ki te rete non mwen menm. Wi, jis sa w di a se vrèman vre. Kay la se kay, m kwè se kay papa nou avè manman nou, sa vle di se yo menm ki te achte kay la. Ou konprann sa m vle di ke kay la se pa yon kay yo te konstwi, se yon kay ki te konstwi deja. Yo menm yo te al labank, e yo prete yo lajan epi pou yo te kapab achte kay la. Men de lajan sa yo, yo prete a, chak ane yo gen pou y al peye. Sa vle di ke il sifi ke nou pa peye kòb sa nou pou nou bay labank la, depi dat la pase, sa vle di ke labank ap ban nou dèle. Apre dèle a, si nou pa al peye, sa vle di ke kay la, n ap oblije deyò nan kay la, jis pou nou kapab. Deyò menm? Wi, sa se sa. Jis, sa mwen m te ka di nan dosye sa, jis, kòm nou menm ke nou pap travay bagay sa yo, bon, m ap mande w ki pou ta fè m yon favè, ki pou ban m yon dèle, si se yon mwa oubyen 2 mwa menm, pou m pran pou m peye a, jis pou m gade kijan m ka fè sa. Nòmalman, èske w pa ta ka tann pou 3 mwa pou yon dèle 3 mwa? Bon, sa, se pa mwen menm, paske sa di, labank la se pa mwen ki direktè. Mwen menm se senp yon anplwaye k ap travay, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke mwen menm, se voye yo voye m, se djòb mwen, yo voye m fè yon djòb, e fòk m kapab fè l. Mwen menm, nan ka sa a, mwen pa gen okenn anyen ke mwen mwen kapab fè pou nou. Sèl sa, se vini la, vin avize nou sa sèlman m kapab fè. Ebyen, ebyen ok, mèsi. Jis pa gen pwoblèm. Dakò, jis m ap chache aranje sa. Mèsi pou konpreyansyon an. Mèsi anpil. Ebyen ok, e sèlman jis chanje pou nou kapab al peye. Si w renmen avè m, m ap fè tout bagay pou ou, m ap fè zikak pou ou. Sa k rele zikak la? M ap pase ti bwa nan tèt ou, ti bwa nan zòrèy ou. Sa k rele konsa? Sa k rele zikak la? Mennaj ou a pa konn fè bagay sa pou ou. M pa konn sa k rele zikak la. Ou pa konn sa k rele zikak la? Non. Yon niskribòt m ap mete w sou cheval mwen pou m byen dòlote w. Kraze w. Tèt chaje, mwen m gen mennaj, m pa ka renmen avè w paske m gen mennaj. E mennaj mwen vrèman jalou, si l wè m ansanm avè w la, l ap vrèman ba l pwoblèm. E premye fwa m wè ti loloy sa nan peyi a. Misye, jodi a m te byen sòti vre. Ebyen, mwen m gen mennaj, yon pwochèn fwa n a wè ankò. Pito m pwoche pi pre w ti loloy sa. Ah, mennaj mwen jalou, si l ap pase la, l ap koupe tèt ou. Ah, m ap mouri pou ou, sa fè pou ou m ap mouri. Ah, y ap koupe tèt ou. Ou twò wòz. Y ap koupe tèt ou. Mezanmi! Ebyen, m ale. W ale? Wi. Oh, oh! W ale ou kite m la? Wi, m pa t rete la, wè m ap tou ale. Mezanmi, ti loloz, m ta renmen wè w ankò, wi. Wi, n a wè. N a wè semèn k ap vini. Ebyen, ok, dakò, m ap toujou tann ou la pou m ka wè w. Ebyen, ok, dakò. M ale. Gad kòman ti fanm wòz kraze w fanm nan di renmen m. M ap toujou vin la. Mesye! Se konsa lari a gen bèl timoun. Yon miskribòt se pa ti lòlòz non fanm nan lòlòz. Epi tonton m mete m chita anndan kay di m konsa pinga m sòti. Yon miskribòt chak jou m ap pran lari a. M ap ret anndan kay la menm mesye. Fanm nan gentan fè m dous la wi. Fanm nan rete wòz tankou yon ti tomat. Oh oh! Ah! M p ap fè bò isi non petèt m ka rekwaze avè l ankò paske si m rekwaze avè l m ka tou damou fanm sa nèt. Paske m gentan damou l la, m anvi fè zikap pou li, m anvi fè tout bagay pou li. Fanm sa kanmenm, kanmenm. M ap toujou vin la, paske fò m toujou kwaze l. Fanm sa fò m renmen avè l kanmenm. E sa m t ap di tonton m pa gen nèg ki pou jwenn mwen pase m pa wè tonton m li menm l ap fè doub 6 mouri sou do l, mwen m pa fè doub 6 mouri sou do m. Antouka, m ale. Men chak jou m ap vin la fò m ka kwaze l, paske l ap toujou vin la. Mwen nou pa mande moun la, jis m ap mande nou pyès. E sòm kòb la se 50 000 dola, 50 000 reyal, eskize, 50 000 reyal, sa vle di ke, jan ou kapab gade la, sòm la, sa vle di ke se tout sa, 50 000, 50 000 li ye, ou konprann sa m di la, sa vle di ke mwa a ki ta pase deja, ou konprann sa m di la, mwa a pase deja, dat la yo pase deja, jis nou pa peye, sa tout sa yo. Nèg ki ta ekri, bon. Kòm pa twò lontan ke n ap rive, n ap fin planifye epi nou ka rete. Men antoulèka, bon, mèsi, n ap aranje tout bagay. Dakò, mèsi anpil. Dakò, pòte w byen. Mèsi. E bagay sa, kòman bagay sa ye la menm? Bon, bagay sa m ka konnen bagay sa yo. Mwen pa konprann bagay sa men. Kesyon bagay kay pa fin bon, dosye kay la, bon, m panse ke kay la te fin peye nòmal tout bagay. Jis e gwo erè nou te fè avan m te met Kiki deyò, m te dwe pran resi a nan men l avan. Men m pa ou kwè se misye ki pou ta al fè yon bagay konsa Mathilde pou ta di se pou ta voye l ap vin sezi kay la nan men nou. Bagay la melanje nan men nou la. Mwen m vrèman sezi. Pandan m chita chita m konsa la epi m tande pòt frape yon premye fwa e soti m ap soti e m wè pòt la frape yon premye fwa. Bon, M pa okipe sa. Kisa n Lè pòt la frape yon dezyèm fwa epi lè m leve m sa di m nan di m la m vrèman etone mwen. M vrèman etone bon bagay sa m ka fè nan dosye sa la non. Enben yo, ou konnen nan bagay sa la menm, s on sèl solisyon nou genyen menm. Ya, kisa w panse li ta ye la? Bon, erè nou fè, nou te sipoze nou pran resi a nan men Kiki anvan l soti. Ya, e sa nou te fè, si misye soti avèk resi a, bon, nou pa gen okenn resi nan men nou, nou pa ka di vrèman. Non, men kounye a si yo mande sa, e degaje pou nou degaje nou pou nou peye kòb la, men nou pa ka fè anyen. Bon, nou pa travay la, kisa nou pral peye kay sa menm? Se pwoblèm nan sa menm. Yo, ou konnen la nou gon sèl opsyon la menm. Ki opsyon ou panse ka ye? Yo, se rejwenn Kiki menm. Ah monchè, mwen m pa konn pou mwen, mwen m pa nan dosye a rejwenn Kiki sa non. Enben, si nou pa rejwenn Kiki n ap pèdi kay la menm. Èske n ka pèdi kay la konsa konsa menm? Non, mwen m pa pral kote misye mwen, m pa konn pou mwen, mwen m pa pral kote misye menm. Kèt mesye. Yo, enben, pa gen yon sèl sa nou gen la. Si w prale, si se ou menm ki pral kot misye, ou mèt ale men si se pou mwen, m pa prale menm. Oh, bagay la melanje nan men nou. Enben yo, bagay la si tèlman la gòl nan men nou la, m pa gen lòt bagay m ka fè la, m ap tou soti mwen menm. Enben, tou soti al jwenn misye menm, m poze m la menm. Kèt, enben yo, sa m ap rele w, sa k tonbe, men m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm menm. Kòm m t ap soti, m p ap soti ankò non men. Enben ok, poze m. Pa gen pwoblèm. Chèt mesye. Pa janm pran nan cho non mesye. Bon, si m te konnen m pa t janm met misye deyò mesye. E m fè pi gwo erè m fè. M pa t dwe met misye deyò, m pa t pran resi kay la men. Shit, shit, shit. Malere m al pran kouche andedan l, men m pa santi m ka pran m al toumante m. Cheri, sa fè kèk jou m remake lè m sot travay byen ta, m gade mwen m pa wè Yayi nan kay la. Sa k ap pase menm? Kot Yayi ale? Hein? Oh oh. M pa konprann non. Yayi. Yayi pa pitit mwen, e pitit ou li ye, mwen m panse pitit ou se pitit mwen li ye. Si m pa wè l, m gen dwa mande w pou li, m wè Men ou papa Yayi? Fè m konnen si se ou papa. E kòmsi se pitit mwen li ye cheri. M vin plizyè fwa nan kay la, mwen m pa janm ka wè Yayi, m pa konn sa k ap pase nan kay la, mwen m pa wè Yayi nan kay la. Sa k pase? Jan w sansib pou Yayi a, mwen menm ki manman l m pa sansib pou li konsa. Bon kouman w fè pa sansib pou li? Bon e pitit ou li ye, e ou menm ki manman l ou pa sansib pou li? Hein? Mwen menm ki bòpè l m sansib pou li. Ou pa sipoze reyaji konsa, timoun nan se pitit ou li ye. Wè w wè m la, talè m ap deplase. W ap deplase kibò w prale? Bon ou chita avè m la n ap pale ou di m w ap deplase, kòman w ap fè deplase la? W ap deplase kite m la? Men telefòn ou ap sone, pran telefòn nan mwen tanpri. Telefòn sa e pa m li ye wi. Pran telefòn nan mwen. E pa m li ye, ou pa gen sa, ou pa ka veye telefòn mwen an. Kijan m fè pa veye telefòn ou an? Ta madanm mwen ye, pran telefòn nan mwen. E telefòn pa m li ye, ok. Sa vin gen pwoblèm wi mesye. Men telefòn dam nan ap sone m di l pran telefòn nan, li pa vle pran telefòn nan. Anben gon bagay, fò m met plis kontwòl nan kay la. E sa wi. Vrèman gen yon bagay, fò m met plis kontwòl nan kay la. M pa konn sa k ap pase nan kay la la. Bagay sa kòmanse vle ban m anpil pwoblèm wi. Chak pale m ap pale avèk dam nan, dam nan ap ban m yon pakèt pwoblèm nan. Li fè tèt mwen cho, m pa konn sa pou m di, sa pou m fè. Tèt chaje. Telefòn nan ap sone, l pa vle pran apèl la. Mesye a la ap plede veye tout afè m, telefòn mwen ap sone, l ap veye m, l ap plede mande m pou y ale, li konn sa l bezwen. Oh, te wè. Ou jwenn fil vakabon an. Aprè ki nan panse. Dat sa mesye m ret la map tann manzè m pa janm ka wèl e m rele sou telefòn li koupe apèl mwen m pa konn sa kap fèt hein m eseye relel la map tann yon bon moman li pa vini e m eseye rele sou telefòn li koupe apèl la m pa konn sa kap fèt la sa sa ye menm m oblije. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Anfòm? Pa tèlman. Si w anfòm? Pa tèlman. Poukisa, sa w genyen? Oh, ou pa konn sa m genyen, ou konn sa m genyen deja. M pa konnen bèl. Bon, avan ou rele m ou fè m vin lakay ou. Mwen ou vini, si m pa pridan m manke mouri. Cheri, e pa fòt mwen. M pa t konn si l t ap vin bonè. Pa konn se tan m rele w, ou di m tout lè fini m rele w, ou pa pran apèl mwen. Bebe, se lè w te rele m nan se avè l m t ap pale, sa fè m pa t pran apèl la. Non, sa vrèman, vrèman, non, non. Bebe, ban m di w yon bagay. Ou ka eseye konprann mwen. Lè w te rive lakay ou te jwenn moun? M pa t jwenn moun. Ebyen, si w pa t jwenn moun, bebe, ou wè moun nan, li al travay, e vini l vini bonè. Men w te di m ou fè tout moun pati. Bebe, ou ka eseye konprann sa m di w la. M te fè l pati, li t al travay, e retounen l retounen. Fè m riske vi m. Hein, fè m riske vi m. Riske vi w nan kisa, cheri? Se ou m renmen, kèlkeswa zen pa zen, se ou m vle, cheri. Ou ka eseye konprann sa m di w la. M ka eseye konprann se mwen w renmen vre, men vi m an danje. Ki, kòman vi w an danje a? Li pral touye w? Ah, ou pa konnen. M pa konnen. Fò l ta pase sou fyèl mwen pou l ta touye w, bebe. Paske m renmen w, cheri. Dakò. Ok. Kote w ap fè la? M al lakay mwen. W al lakay ou? Wi. Se lakay la m ta prale tou. M al kondwi w? Ale. Lele. Oh, sa k pase, patnè? Anfòm? Lakay ou m ta prale. Ah bon, e lakay la ta prale la, bon, monchè. Non, m deja wè. W ap antre? Non, monchè, m deja wè, monchè, m ap tou rete la menm pou m pale menm. Non, men si w t ap antre, nou t ap antre avè w. Monchè, m ap tou rete, monchè, ou konnen fò m prese m ale, monchè. Bon, se mwen, m tèt bay lakay mwen, monchè. Enben, pa gen pwoblèm, sa k pase non. Bon, lòt jou, ou te di m ou t al regle bagay yo kot nèg yo. Sa k pase menm? Tout bagay regle byen? Monchè, m te ale menm. Ou konprann kòman kè m kontan? Wi, mwen kè m kontan. Ou wè kounye a ti bagay sere m mete? Non, ti bagay sere w ap mete. Ti bagay regle anfòm. Monchè, tout bagay nòmal. Tout bagay nòmal. Monchè, m te ale lòt bò a, m pase pa plan B. Jan w te di m nan. Wi. Monchè, m rive lòt bò a, baz, ti ke vin nan tèt mwen. Vès mwen sou mwen, baz. Kaye m nan men m. E m rive lòt bò a, m frape. Kokoko. Konn towo a. Towo a vin ouvri. Li di, e kiyès sa? E ou konnen jan m te gentan pa di, panse se yon lòt moun te gentan vini pou l pale an jan pa. Wi, ok. Lè l di, kiyès sa? M di konsa, a, menm jan m wè l an ti jan fremi an, epi jis, m ap pran l kanmenm. Lè m di, bon, se labank. Li di, labank? Lè m di, wi, se labank. A, li di konsa, a, men kisa k genyen? M di, bon, kay sa a, se kay, e. Ton Zo te kite, jiska la, se peye, yo konn peye chak ane, kay la gen kèk ane, li poko peye. Ane a rive, epi mwa a pase, yo pa al peye. Sa vle di ke labank vin avèti, si ke nou pa al peye, labank ap vin sezi kay la. Enben, ou te deja wè sa m te di w la, e li k t ap pase tou, baz. M te di w sa, wi. M di w konsa, depi w wè m te regle yon bagay avè w konsa, m te di w konsa, sa w wè m di w la, depi w wè m fin bay, bon, Lele k pale avè w, depi w wè Lele esplike w yon bagay, tout bagay kòrèk, ou konprann? Tout bagay byen pase. Depi m voye w, se Lele k voye w, depi Lele voye w, tout bagay kòrèk, tout bagay ap pase byen. Lè m di w sa, men lè w rive baz, lè misye di, kòman m ka fè? Èske n ka ban m yon lòt dat pou m al peye? Èske sesi? Kòman m ka fè pou mwen pa sezi kay la? M di, monchè, tout sa pou fè se al peye. Depi nou pa al peye. Anyen, tout bagay bloke. Se sezi y ap sezi kay la. Y ap sezi kay la nan men yo. Tèt misye cho, li rele lòt frè l la, lòt frè l la vini, pale. M di non. M di non. M te di w sa. Epi, nèg yo pa menm remake èske se mwen menm. Yo pa menm konn se ou menm. Monchè! E pou nan di w sa, rad yo te ban m nan, se kòmsi e pou mwen yo te fèt. E pou ou yo te fèt. Tèlman yo fè w byen. Ou prezante avè yo nòmal. Rad yo, ou ka tou kite yo nan men w. Yo fè m byen. Ah bon, si e pou kite yo, kite yo nan men w, bon. E patnè m ou ye monchè, m vin kote w, m prete, m pa ka fè prete, non, se bay m ba w yo wi. Monchè, m pa wè konbyen mèsi m te ka di w la. Non monchè, pa vle di mèsi mwen, e patnè nou ye, e patnè nou ye. Mwen m depi wè m voye w yon kote, paske m konn bagay la bon, ki fè m voye w la. Depi m konnen a bon m voye w la, ou pa ka pa bon menn. Se pa bon sèlman sa te bon non, sa ki te bon dèyè baz li fè bon bon wi menn. Non men antoulèka menn, se sa m te vin esplike w. Ebyen pa gen danje non patnè m. Bon, w ap pase ale oubyen? Monchè, m ap tou ale. Kòm ou di w p ap antre, mwen m ret la, e la m rete ou di w p ap antre. M p ap antre. Ebyen pa gen danje non patnè m. Nou n ap wè ankò menn. Dakò, pa gen danje patnè m, ok. Dakò menn. Ok. Pòte w byen menn. Yes menn, pa gen danje. Ok. Bon mesye, kòman fè jwenn kay misye la menm mesye? Kèt mesye. Yo! Patizan!